Tout chèlbè Bòs Ben ap fè a la, Bòs Ben se lajan gason l ap manje. Yo di lanbi Bòs Ben bon wi. Jou lè pye Bòs Ben kwochi a la, Bòs Ben, yo di lanbi a bon wi. Jou lè pye Bòs Ben kwochi a la, li gen bon tabak wi. Jan w wè Bòs Ben ye la, Bòs Ben gen bon tabak wi. Jan w ap gade Bòs Ben la, Bòs Ben gen bon tabak wi. Ou la pou yon jèn gason, ou pa peye manje, ou pa lwe machin. Se ouvè kò w sou machin moun yo tankou machin ou, e kale kò w ap manje se ou tankou se manje w. Bòs Ben nan Lewa, m ta mete yo menm kote wi. Bòs Ben Lewa, ou mèt mare nèg sa yo, ou mete yo menm kote wi. Bòs Ben Lewa e menm visye wi. Pou yon jèn gason nan yon peyi, se vire a moun ki gen ki kòmsi ki gen ti mwayen. Avan misye pot ko nan kont avèk Janmsotba, misye te konn niche bounda Janmsotba. Sa pa tanperaman gason. Ke yon nèg tap fè 50 byen pou ou. Ke yon nèg tap fè 50 byen pou ou, pa tap niche bounda nèg. Mwen sa k fè nèg m bay mwen menm, m pa gen kenn figi nèg mache nan lemis. Ou byen avè m, m byen avè w. M pa byen avè w pou enterè. M pa byen avè w, m gen foli ap rele w bòs. Sa poko janm sot nan vi m mwen menm. W ap gade vye Bòs Ben grangou visye. W ap gade Bòs Ben k ap pale. O wi, m avèk bòs la la, e misye ap fè nou fè lajan, e m annik lè misye fè lajan l, e misye gen kòb. Men fò w ta wont. Sa k rive w avèk Johnson ba la, li pa ta sipoze pran lari, paske ou menm ou te twò sou sou misye. Ou te twò kwè nan misye. Sa k rive w avèk Johnson ba la e kite l ant zanmi. M pa byen avè w, m pa byen avè w, m fini. On nèg w ap niche bounda l, w ap rele l bòs, nèg ap achte manje ba ou, w ap rele l bòs, w ap fè videyo nèg la. Hein? Ou tankou nèg kòmsi k pa kòmsi k ap viv Ayiti. Bon janm wè janm wè Bòs Ben trete tèt li. Nèg Ayiti pa viv konsa non. Nèg Ayiti frekan anpil.